lè Neil Armstrong te moute nan lalin nan, li te ale egzakteman, li wè, li te jwenn yon drapo, e yon drapo nwa e wouj li te jwenn. Lè sa a li te sou Papa Doc, ou konnen drapo sa a li te pran, enben, drapo sa a, yo te desann avè l, yo jwenn nan lalin nan, e sèl peyi Dayiti ki te gen koulè drapo nwa ak wouj la. Epi lè l gade, l wè nan Pon Sonde, nan Senmak, se la k sant tè a menm. Sant tè a? Wi, Pon Sonde, Senmak. Tèt chaje. Si moun bezwen plis enfòmasyon, ka toujou kontakte nou sou sa yo, paske nou gen enfòmasyon. Apa sa se Pon Sonde, Senmak menm, se sant la. Sa vle di sa k fè yo di capital spirituelle, centre de l'univers, Haïti. Tè asansyone, tè mistik. Pa jwèt li ye, e sa k fè w wè, se yon tè glise. Fò w konnen pou w viv ladan l kòrèkteman. Enben, donk, sa vle di, jiska prezan, si yon moun vle, ou mèt ale nan MUPANAH, di, Mèt Danyèl di, gon drapo nwa e wouj ke yo te jwenn, èske l la, yo bezwen vizite l. Y ap mennen w al vizite drapo nwa e wouj ki sot nan lalin nan, yo te desann, se nou yo te pote l bay, paske sèl nou ki te gen koulè drapo sa a. Jiska prezan l la? Jiska prezan l la, o bon, se yon bagay menm jan avèk, e pa ti bagay piti y ap di la a. Se yon gwo bagay, gwo zafè. Sa vle di peyi sa a, si w pa konn bout li, li p ap mache. Y ap chanje drapo nenpòt ki jan, nenpòt ki fason. Men yo pa konn kisa y ap fè, paske drapo a se yon egregò li ye, se yon fòs li ye, se yon mistik ke li ye. Ok. Li reprezante fòs peyi a. Paske tout peyi pa dirije konsa. Ou pa wè lè yon drapo tonbe, anpil moun met men nan tèt. Paske se yon senbolis ezoterik li ye. Se li menm ki fòme egregò peyi a. Ok. Si w pa respekte l, peyi a gen pou l gen pwoblèm espirityèl. E lè w gen pwoblèm espirityèl, w ap gen pwoblèm materyèl. Paske se espirityèl ki anjandre materyèl. Anfèt, nou ka di, vrè koulè drapo nou se nwa e wouj. Nwa e wouj li ye. E tout moun konn sa. Donk li pa t sipoze chanje an 1986? Non, ditou. Yo te konnen se drapo Papa Dòk li te ye, e drapo a ki te pwoblèm nan, e pa drapo a ki te pwoblèm nan. Sonje Desalin nan konstitisyon 1801 an, 1805 la, se drapo nwa e wouj la ke l te adopte nòmalman e pou l te bay peyi a. E l te konn pou kisa l ye, paske Desalin te yon inisye osi. Ok. Li te yon inisye, li te franmason. Ok. Li pa t sèlman gen lwa, gen ogou feray nan tèt li. Donk, sa vle di nwa e wouj. Si w di inyon de nwa e de milat, ann pran l de manyè vizib. Nwa ak milat. Ok? Donk, sa vle di wouj, nwa, koulè nwa a pou nwa, wouj, koulè pou moun wouj yo mele l ansanm. Se sa l ye. Ble a, li gon rapò, ble a gon rapò avèk yon antite ki te ede nou pran endepandans nou, men pa ble a. Nan wotè a fò y ale pi wo pase nan peyi wi, e sou peyi, paske peyi a gon siy tou. Se siy Kaprikòn ke l ye, li dirije pa premye chakra a, koulè l se nwa ak wouj li ye. E tout moun ki konnen, vrè konesè yo, w ap wè gen de lidè politik la aktyèlman la, ou wè yo vle itilize koulè nwa ak wouj la, paske yo konn poukisa. Yo konn poukisa. E pa gon ougan, gen nèg ki genyen drapo nwa e wouj yo anndan kay yo. Mwen menm m gen drapo nwa e wouj mwen anndan kay mwen. Paske fò m sere drapo nwa e wouj mwen anndan kay mwen, paske drapo nwa e wouj la se li menm. E w ap wè bann bizango yo, yo sèvi avèk koulè nwa ak wouj la. Yo konn sa. E ou mèt mande nenpòt grenn Dayati la, nenpòt moun ki konnen, l ap di w koulè nwa ak wouj la se li menm ki vrè koulè nou, e fò n ta retounen avè l. Epi tou yo ban nou yon koulè drapo ki kouche. Yo kouche koulè a youn sou lòt, ki pa bon pou nou. Si nou gade drapo franse a, nou te kopye sou li, drapo sa se drapo Petyon n gen la, nou wè koulè yo se yon trikolò li ye, tout kanpe. Pa nou an yo menm yo pran l yo mete l kouche. Gen moun ki konnen lè yo fè bagay lè yo kouche a yo konn poukisa, gen lòt peyi ki gen drapo yo koulè yo kouche. Men, pa nou an pa dwe kouche. Sa Petyon fè a, l konn sa l fè a. Apre sa, l mete yon kare anndan l, de tò blan. Sa vle di divizyon ant de espas, de gwoup egregò yo li te di ini yo, li met blan nan mitan. Vizibleman ki vle di tout sa w ap fè fò blan la. Tèt chaje. A wi! Sa, Gwo koze. Wi, wi, se sa. Vizibleman se sa. Pa gen anyen w ap fè ou menm pou ta vle ini w pou kont ou, blan ap mete pye, e nou toujou wè l. Tout sa n ap fè nou wè n depann de blan. E Petyon k fè l. Paske Petyon, fò n di w byen, Petyon e lè l wè l pral pèdi batay la, paske n te pran Maseyèz la. Maseyèz la, la Maseyèz la sot nan mo mas. Oke? Koulè kòk wouj la. Kòk wouj la se kòk lagè, kòk batay, kòk ogou. Tout moun ki konnen toujou la konn kòk wouj nan lakou yo, nan pa nan pou peyi Dayiti. Paske nou konn orijin peyi a. Kòk wouj la, enben lè Maseyè a, nou wè kòk wouj la, kòk golwa la ki reprezante Lafrans la, men se Maseyè sa a, e la Maseyè a, nou te pran nan men Lafrans sa k fè nou te genyen batay la. E mistikman nou pran batay la, nou konnen nou pa t gen zam pou nou te goumen ak moun sa yo. Se premye ame. Lè yo wè yo pèdi konsa, yo pran yo. Nou pran mas la nan men yo, nou pran fòs la, e Desalin te chevoche avèk ogou a, ogou feray la ki pote koulè wouj la sou cheval la, la gason lagè, gason vanyan. Ou konprann? Epi kounye a la, nou pran batay la nan men yo. Pa egzanp, lè w wè Wochanbo te fè kanpe batay la pou te salye Kapwa Lamò a, se pa t salye, se pa t Kapwa Lamò li te salye. Paske Wochanbo se te yon inisye li ye. Se te espri Kapwa Lamò a li te salye. Li te wè gwo gwo bagay, fòk li salye antite sa ki fè mirak sa. Lè yo bagay, boul cheval li tonbe, li pase bal la, li pran chapo l, epi misye la toujou. Yo di moun sa, fò m salye antite k sou li a. Antite a, si li te ka pran l, li t ap pran l, men li pa ka pran l. Paske batay la, li te fè nou pase twòp mizè. Gon lè, kosmogoni an, l ap kont ou. Lè w fè sa k mal, fè sa k mal, enben, syèl la ap bay pou ke ou menm ou pèdi. E nou pa ta ka gen moun sa yo. E nou pa ta genyen yo. Jiskaprezan, nou wè jan n ap sibi anba yo. Epi youn nan bagay pou nou fini avèk kesyon drapo a, nou wè yo ban nou palmis. Palmis lan pa gen pwoblèm. Nan Bib la, nou wè kote pèp Izrayèl la, pandan l te nan dezè a, daprè sa yo di, yo te rive a Elim. Yo te jwenn konbyen, yon valè palmye. M kwè nenpòt 72 palmye e 12 sous dlo. Palmis lan, sa vle di, se yon senbòl libète l ye. Men, pi gwo mal yo fè nou menm nan drapo nou an, yo pran bonèt yo mete sou tèt palmis lan. Kòm palmis lan se yon kaptè dond, nan tan lontan pou moun ki la yo, m ap pale pou granmoun Darati yo, jenn yo, paske gen anpil bagay jenn yo pa konnen. E sa k fè videyo sa ap bon pou yo tande, pou yo swiv li. E te gen yon radyo ki te rele Pewoni. Pewoni an, si w te bezwen jwenn ond ladan l. M te konnen l wi. Ou te konnen li? Ah, ok. Anben, ou al an bon pye palmis, monchè, ond lan pase byen. Paske se yon kaptè dond li ye, sa k fè w wè l konn atire, egzanp, lafoud. Men si se yon kaptè dond, ou kapte enèji. Poukisa ou pran bonèt la ou mete sou tèt li? Sa vle di ou mande peyi a pou pa kapte enèji. Pwoblèm. E lenèji vyen anwo. Pwoblèm. Sa vle di yo mare w. Si yo mare w nan egregò, yo mare w nan koulè espirityèl ou, nan antite w. Yo mare w nan tout bagay ou. Lèzetazini te pi mal pase nou moman an. Se 13 fwanmason ki te reyini, ki di bon, n ap pran bagay peyi a, epi aranje yo. Epi kounye a la, apati de sa, fò w wè chak vandredi 13, e Lèzetazini, bagay si w ale Ozetazini, moun ki gen chans ale, w ap wè se yon peyi mistik nèt, tout sa yo fè oryante vè loryan, epi yo gen Pak yo, ki bagay, sa vle di se espirityalite ke yo fè ki fè yo vin kounye a la, yo chwazi èg la tou pou yo moute pi wo. Sa vle di tout peyi ou wè k ap fè yo, espirityalite k ap mennen wi. Nou menm, nou vin yon jan parapò avèk relijyon, mwen menm, m pa gen pwoblèm ak ankenn relijyon. Paske m ka al nenpòt ki legliz, m ka konekte pandan tout moun ap priye. Men fò n pa kite relijyon fè nou bliye kote n soti, fè n bliye ki pèp nou ye. Paske nou se yon gwo pèp, nou fè anpil bagay, e fò nou travay pou nou retounen nan prensip Darati yo pou peyi a ka releve kote l ye a la.